Chama, m ta renmen kwè ke sa m tande a pa verite. Kisa w tande la, cheri? E pa m tande w rive nan relasyon avèk ni Jenny, ni Samantha, malgre w konnen byen se zanmi m yo ye? An bon, kounye a w resi jwenn nouvèl la? Tann mwen, sa vle di w pran sa pou yon blag? Pou depi m ap di w moun sa yo ou pran pou zanmi w lan yo pa t janm zanmi w vre poutan ou pa t janm vle kwè m. Ou konn sa k pase, tou bliye egzistans mwen, oke. An bon, malgre m fon fason pou m pwouve w ke yo pa zanmi w tout bon kounye a se mwen ou pran pou pa bon an. Vòlè pou fini. Stéphanie, m pa kwè w ap janm konprann nan ki nivo ou okipe lespri m. Kounye a la, konbyen fanm ou bay menm manti sa la menm Chama? Bebe, pa panse a manti m bay lòt fi, nan moman an la a se tou pa w. Kounye a se tou pa m pou vin blofe m? Bon, poukisa w renmen m la menm? M renmen w paske w gon pakèt bèl kalite lakay ou. Ou bèl, ou atirant. Poukisa w pa annik di w anvi kouche m pito? Vwala, anplis de sa, ou entelijant. Antouka, m pa gen plas nan kè m pou ou, oke? Cheri, m pa gen pwoblèm. M ka konprann ou pa gen plas nan kè w ankò, men ou mèt mete m nan tèt ou paske m konnen l vid. Jun, talè, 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 Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun, retou. Baby, you know what? Finally, you take my heart. Ou pran kè m, bebe. Cheri, m pa ka konprann. Di m kisa w fè pou mwen, bebe. Èske w pran nanm mwen? Paske, bebe, m leve depi maten, cheri, ou rete la nan tèt mwen. Tout sa m fè, tout sa m wè, se avè w m panse. M sot ap gade yon po flè sou tab lan la, cheri, tèt koupe avè w. Si m di w yon bagay, ou p ap kwè m. M sot ap gade ti chat lan k ap pase devan m, jan l ap defile. Se tankou se lè m t ap al kwaze avè w, menm demach, menm bagay. Se tankou premye jou t ap al pran krèm Chama, you know what? Finally, m dekouvri w tou smart. Ou gen twòp may, Chama. Kilè w te renmen m konsa? M konnen se minit ou bezwen. Oh oh non bebe, sa vle di ou pa kwè m renmen w? M pa gen pwoblèm si w ap fè yon jès avè m, m pa ka refize w. Men pa di m e pou sa e pou sa m ap di w m renmen w non cheri, non m pa Ok, ok, blofè. M pral met minit lan pou ou. Ou pa bezwen ban m plis pawòl ke sa, papa m nan. Ban m di w cheri, lè w ap voye minit lan pou mwen, voye l avèk aplikasyon Deng lan epi itilize kòd pwomo m nan, Chama 03 pou m ka jwenn 75 pousan bonis lan. Sa enpòtan. Oh bebe m pa diw sa, dènyèman m kwaze ti frè w lan m pat panse misye te gen tout level vagabon sa m wè misye m sezi wi. Sak fè w di sa cheri? M konnen misye gen bon ti mennaj li, m kwaze misye ak yon lòt ti pitit m di oh! Misye kap manje moun konsa m sezi wi bebe. Sa w te panse, jènjan nèg lan ye wi. Oh non jènjan serye, bon bagay. Ok, kote w te ye menm ki fè w te wè l la? Misye pat konnen avan yè se te weekend, m fèk gon ti mennaj la m te mennen l sòti, se pandan m ap antre nan restoran wi m kwaze misye. M pa konprann, sa vle di w ap twonpe m la Chama? Oh bon sa w te panse, bon e jènjan m ye. Vòlè konfime. Sa w te panse, jènjan nèg lan ye wi. Ou wè m pran w la. Arete moun nou e pou pa dim sa nou gentan rive lwen wap kontre. Di m kisa w konn fè pou pa pèdi moun ou an. Mwen menm plezi m se mennen mennaj mwen nan pi gwo studio de beauté ki gen nan peyi an, Mikado House of Beauty. Se pa paske mennaj ou gen cheve natirèl pou pa mennen l nan studio pou l al pran swen cheve l zanmi. Ou ka pèdi yon moun paske w pa t konnen Mikado House of Beauty ki nan Mikado Delma 31 an. Mami, ou prale wi. M prale? Ou mennen m nan studio epi w prale kite m? Ou pa menm peye menm? Cheri, m te di w m ap mennen w nan studio. M pa t di w m t ap peye pou ou. Pour tous vos soins de beauté, nous vous attendons à Mikado House of Beauty qui se trouve au local de Mikado à Delmas 31. Appelez-nous au 34 08 10 10 pour réserver votre place. Cheri, èske w ap toujou renmen m lè m fin granmoun, menm si m ta rive nan yon pozisyon m pa ka ba w sèvis ankò? Kisa? Sa vle di w ap vin pi mal ke jan w ye a? Ok, ann bay sijè sa vag. Ah, pito nou bay sa vag vre wi, paske m pa imajine yon bagay konsa non. Ban m poze w yon dènye kesyon. Si w ta konnen m pral mouri demen si Dye ve, ki dènye pawòl ou t ap di m? Prete m yon ti kòb, m ap remèt ou li demen si Dye ve. Woy! Woy! Cheri, kisa w t ap fè la? M ap rele w m pa t janm ka jwenn ou. M t ap panse a pi bèl fanm ki egziste nan mond lan. Oh my God, sa fè cho au cœur. E, tande non, m ap rele w talè, m wè l ap rele m. Solisyon m se mouri. Pou mwa. Ou menm dyaspora ki ta renmen mete minit pou fanmiy ou ki Ayiti avèk Sendomeng san kase tèt, telechaje aplikasyon Deng lan epi itilize kòd pwomo m nan ki se Chama 03. Lè w fè sa pou premye fwa w ap jwenn 75 pousan bonis. Bebe, foto sa w te voye pou mwen maten an, e pa legliz ou ta p ale w te fè l? Wi cheri, ou pa wè kijan m te bèl? Wi bebe ou te bèl men rad sa yo two kout pou mete pou al legliz mon amour. E poutan m pat wè sa non. Cheri m vin remake se bagay kout sèlman w vle mete moman sa yo fèt atansyon m pap kontinye pran sa nan menw. Ebyen cheri si w pa vle m itilize bagay ki kout. Relasyon kraze wi. Kòman sa? M pa konprann. Ou pa vle m itilize bagay ki kout, èske m oblije rantre nan relasyon avè w? Alo. Bonswa bèl bebe, ça va? Wi sa va, e pou ou? M pa twò anfòm, ou konn sa deja. Ou konn jan w okipe lespri m. M pase tout jounen an m ap panse avè w. Ah bon, m pa t konn sa non. Ou konnen ou se sèl rezon ki fè kè m bat. Tande non, m ap ka jwenn 500 dola nan men w la kounye a. Ok, ou mèt bay sa vag, kè m ap bat pou kò l. Exact les garçons! Pale konsa! Cheri kote w ye konsa, depi maten m pa janm ka jwenn ou. Cheri m te okipe anpil, e sak fè m potko ka reponn apèl lan wi, sak pase? Ou ka send mwen 300 dola silvouplè, m gon bezwen ijan la. Bebe, ou mèt ban m yon ti tan, m ap regle sa talè pou ou. Ebyen ok, si w pap fè l kounya, bòn jounen. Si m pap fè l kounya, ebyen ou mèt tou di m bòn ane wi. Chama, kisa mwen ma voye? Bon, daprè sa lasyans avèk labib di, m kwè n se moun wi. Se pa sa m di w non, èske w wè nou sanble de moun k ap viv nan lapè? Men m pa wè n sanble de moun k ap viv nan lagè tou. Antouka, m ap toujou di w sa, nenpòt lè m jwenn yon moun k ap ban m tout sa m bezwen, byen pran swen m, m pral jwenn li. Sèl bagay m konnen egoyis ou ye, lè w prale fè m konnen wi. Kòman sa m fè w konnen an? Pou m al avè w, paske mwen menm tou m bezwen yon moun ki pou pran swen m. Cheri, yon pawòl m bezwen pale avè w la wi cheri. Sa w gen pou di m la cheri, yon bagay enpòtan? Wi cheri, ou konnen ou se bwat sekrè m, se ou pou m rakonte tout ti afè m. Kisa m ye pou ou? Kòman bwat sekrè w lan? E jodi a w konn sa, e ou menm ki konn tout ti pawòl mwen wi. M pa konprann, e pawòl ou konnen yo konn met nan bwat sekrè? Lè w ka itilize m kòm yon vrè bwat sekrè wa rele m. Babay. Retounen nan kò m tande. Ya razè razè m la m se bwat sekrè w. M se bwat sekrè w epi w pa janm met yon goud nan mwen. Bon vòlè a wi. Hello, sa k gen menm Chama? Stéphanie m pa konprann, poukisa tout entèresant sa yo la menm? M ap rele w w ap pede inyore apèl mwen, poukisa la menm? Gon lwa ki di depi w rele m otomatikman ou sipoze jwenn mwen. Ah bon, poutan w wè, si w te konn kantite fanm k ap fè chen nan pye m, m pa kwè w t ap fè tout entèresant sa yo. Bon si w te konn vrè mennaj mwen menm. Sa son penalite. Epi tou gade tout foto m te gen nan men w yo voye tout ban m silvouplè. Ebyen ban m tou di w sa tou. Tou fè kontwòl kantite kòb m depanse nan ou tou voye yo pou mwen byen rapid. I love you chérie. Gade m pral voye bèl ti foto byen sexy pou ou. Ebyen ok chérie map tann ou I love you.